kay pa w, epi w ap ka wè l show a si w te manke live la. Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. Mezanmi gadon doulè. Mezanmi fanatik Kenny Haiti yo, eske nou follow gwoup ki rele Achte Kay Paw la deja? Si w poko fè sa, fè sa kounya. Paske mwen gen yon bon zanmi m ki rele The Nice Agent, misye ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Yon travay ekselan. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è dlaprèmidi, Facebook page One Show pa m, live. Vin tande Achte Kay Pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è dlaprèmidi lan Facebook page One Show pa m. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è dlaprèmidi, Facebook page One Show pa m, live. Vin tande Achte Kay Pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è dlaprèmidi lan Facebook page One Show pa m. Epi si w ta rate show a w ta renmen wè l ankò, al nan YouTube The Nice Agent, mete Achte Kay Pa w, Achte Kay Pa w, epi w ap ka wè l show a si w te manke live la. Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou, ou p ap pase yon tray paske m The Nice Agent. Oh wi, m The Nice Agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske m The Nice Agent. Oh wi, m The Nice Agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. Bonswa, bonswa tout moun, non m se Carl Christian, The Nice Agent. W ap gade Achte Kay Pa w. Mezanmi, anpil respè. Achte Kay Pa w, bon, m kwè se jodi a, wi. Wi, se jodi a, ki pral fè nou 4 an, wi. Ay, ay, ay. Bon, ok. Achte Kay Pa w se yon mouvman. Li te kòmanse tankou yon show, but kounye a se yon mouvman li ye. Se yon mouvman ki pou edike kominote ayisyèn nan, nan zafè kay, nan zafè biznis, nan zafè envestisman. Epi an menm tan tou nou poze de seri de pwoblèm sosyal, epi n ap eseye wè kijan nou menm nou kapab rezoud yo. Slogan Achte Kay Pa w la rele An nou ede nou. Donk, jodi a, nou pral pale de ki pwogram ki genyen pou moun kapab achte kay. Gen pwogram k ap ba moun kòb pou moun yo al achte kay. Nou gen dwa pa konnen yo, tankou tou nou gen dwa konnen yo deja, men gen dwa gen de seri de pwogram ki gen nouvo bagay ki pral antre ladan yo. So, jodi a nou pral pale de yonn an patikilye ki rele Hometown Hero. Ok? So, anvan nou kòmanse, m ap tann ke gen plis moun sou gwoup la, sou paj la. Pou moun ki fenk antre yo, non m se Carl Christian The Nice Agent, jodi a w ap gade yon show ki rele Achte Kay Pa w. Show sa a se yon show ke nou fè pou tout kominote ayisyèn nan, pou w ka jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen, ke se swa lan achte kay, vann kay, lwe kay, ranje kay, enfòmasyon an la, li gratis, sa sèlman nou mande w, pataje live la, pataje, pataje, paske w pa janm konnen. Gen dwa se bout enfòmasyon sa a ki ede on zanmi w, on fanmi w, on moun ou pa menm konnen sou paj ou a, pou l pa pèdi kay li, pou l kapab achte on kay, paske rèv nou, Se tout moun nan kominote a pou yo jwenn kay pa yo a. E sa k fè show a rele Achte Kay Pa w. Ok? Alright. Sonje, nou toujou di w sa. On moun pa pran avantaj de ou, moun nan pran avantaj de inyorans ou. Se sa w pa konnen an k fè moun nan eseye pase sou ou. Donk jodi a, pran ti plim ou, pran ti papye w, jodi a al rele zanmi w, pataje live la paske nou pral pale de kijan w ka jwenn yon ti kòb pou w kapab achte kay pa w la. Ban m wè si nou gen nèg Afrik, kòman w ye, kòman w ye? Ok, mwen wè tout moun kòmanse ap te lan live la, m ap di tout moun mèsi. Nou konnen lwa a, depi yon moun ou anreta ou pral mete w ajenou, e pa vre? But anyway, nou pral opike jodi a. Ok, kisa ki Hometown Hero? Hometown Hero an se yon pwogram lan Florida, gen lòt kote tou, but mwen m ap pale de Florida, ke gouvènman an mete pou ke yo te ede moun lan covid yo, ki te travay lan covid yo pou yo kapab achte kay. Se yon jan pou gouvènman te di yo mèsi. Ki vle di yo te mete l pou first responder. Kiyès ki first responder? Nou konnen yo deja. Si w malad, kiyès ou rele? Si yon ensidan rive w lan travay ou oubyen yon ensidan rive w lakay ou, kisa w fè? Ou rele 911, ki vle di premye moun ki reponn telefòn nan 911 nan se yon first responder. 911 nan voye yon polis, polis la reponn ou se yon first responder. Polis la di, bon, nou bezwen yon ponpye, ponpye a vini, se yon first responder. Ponpye a di nou bezwen yon paramedik, paramedik la vini ak anbilans li, se yon first responder. Ou antre anndan lopital la, gen yon nès ki resevwa w. Nès la, se yon first responder. Ou konprann ou rive la kounye a, doktè a fò li wè w. Doktè a, se yon first responder. Donk se konsa ke yo te chwazi pou yo ede tout moun. But nou konnen ke si yo pa ka chwazi ke se doktè ki anndan emergency room lan sèlman, so l ouvè pou tout doktè. Yo pa ka chwazi ke se nurse ki anndan emergency room lan sèlman, so l ouvè pou tout nurse. Yo pa ka chwazi se nan lopital la sèlman, yo te gen dwa rele w, yo mennen w lan on assisted living, so ki vle di tout moun k ap travay nan assisted living yo tou, se menm bagay la. Donk, depi ke ou gon pwoblèm first time respond, first responder yo, se yo menm. Ok? Konnya, Hometown Hero a ouvè a plizyè lòt moun. Pwofesè lekòl, avoka, CNA, LPN, tout moun nèt, li prèske depi w se yon pwofesyonèl, apati de premye jiyè, boom, ou kòmanse. Hometown Hero a te konn bay moun yo 5 pousan valè kay la jiska 25 000 dola. Donk, si kay ou a se 300 000 dola, yo ba w 15, si kay la se 500 000 dola, yo ba w 25 000, si l 600 000 dola, yo ba w 25 000. Kounye a premye jiyè yo di yo pral mete l a 35 000 dola paske yo wè ke 25 000 lan pa sifi. Kounye a, ban m eksplike nou yon bagay. Moun ki pral reponn mwen kesyon sa a, m ap tann li anvan ke mwen menm mwen bay repons lan. Èske kòb sa a, 25 000 dola oubyen 35 000 dola yo pral bay la, èske se kado yo fè w kado l? Èske l pa gen kondisyon? Di m sa nou panse. Èske nou panse se kado y ap fè nou kado l oubyen li gen kondisyon ladan l? Ban m gade m wè ki moun ki la pou m di tout moun bonjou anvan. Ok, Jojo Bèl Boukan, bon bagay! Mikwo a vrèman ba jodi a. Ban m ranje mikwo a. Ok, èske w tande m pi byen? Jeanty KG, kòman w ye, kòman w ye? Èske first time home buyer a se yon bon bagay? Enik Florestal di. Bon, gen plizyè pwogram first time home buyer, ok? La a n ap pale de Hometown Hero, ki se pou yon first time home buyer ki se yon first responder ke kounye a yo pral ouvè l pou tout pwofesyonèl, menm moun ki self-employed tou. So, first time home buyer program, anpil moun panse ke se FHA. Anpil, anpil moun panse ke FHA e li menm ki first time home buyer program la. M ap di nou, FHA se Federal Housing Administration. F pou Federal, H pou Housing, A pou Administration. Kisa FHA ye? FHA se jis yon asirans ke gouvènman an bay bank lan ke si ou pa peye, l ap peye l, epi e li menm ki pral vin dèyè w pou l pran kay la. Asirans sa a, se ou k peye l chak mwa. Ok? Se sa FHA ye. So, paske se gouvènman an k ap asire bank lan, gouvènman an di ke si yon moun se premye fwa ke moun nan pral achte kay oubyen moun nan gen 7 an depi l pa gen kay, li pa oblije vin a 10 pousan, 20 pousan, yon pil lajan, y aksepte ke li gen 3.5 pousan sèlman. An menm tan yo di ok, nou konprann ke lavi a di, so nou pa ka di ke moun sa a, li mortgage li pa ka plis ke 30 pousan valè kay li. Non, valè income li. Yo monte l, yo monte l jiska 41 pousan. Ki vle di y ap eseye ede moun achte kay. Se yon pwogram ki fèt pou yo pouse moun achte kay. E malgre sa w konn wè gen anpil moun ki pa achte kay. So se sa FHA. So FHA pa vrèman yon first time home buyer program. Li jis yon first time home buyer loan. Se yon tip de loan ke l ye. Se yon tip de kòb w ap prete. Pwogram ke moun yo pale first time home buyer se pwogram k ap bay kòb. Gen de seri de kòb county w lan gen dwa gon 15 000 dola li bay si w fon first time home buyer, gen city ki ka bay kòb tou. So gen plizyè pwogram deyò a ki pou first time home buyer. So nou pa ka chita nou pale de yon grenn. Men yo chak gen lwa pa yo. So jodi a nou pral pale de Hometown Hero a ki se yon first time home buyer program but pou pwofesyonèl k ap travay. Ok, kounye a kesyon ke m te genyen pou moun ki fenk monte yo. Oh, gen anpil moun ki monte la, moun yo ap mande m rekòmanse. Ok, non m se Carl Christian, The Nice Agent. W ap gade yon show k rele Achte Kay Pa w. Achte Kay Pa w se yon mouvman ke nou pote tout enfòmasyon ke w bezwen, ke se swa lan ranje kay, vann kay, achte kay, lwe kay, enfòmasyon la pou ou. Nou konn pale de biznis, kijan pou jere biznis ou. Nou pale de vi sosyal nou tou, kijan yonn kapab ede lòt. Se sa k fè ke Achte Kay Pa w, slogan an, se annou ede nou. Se pa mwen menm sèlman k ap fè travay la, se pa ou menm sèlman k ap fè travay la, se nou k ap fè travay la. Ok? Ban m di w, sonje sa ke mwen toujou di nou, on moun pa pran avantaj de ou, moun nan pran avantaj de inyorans ou. Se sa w pa konnen an k fè l pase sou ou. Jodi a, tanpri, pataje live la, pataje l, pataje l, paske w pa janm konnen, ou pa janm konnen, gen dwa se ti enfòmasyon sa ke yon lòt t ap tann pou rèv li reyalize. Mezanmi, an nou pa kenbe l pou tèt nou, pataje l, pataje l, pataje l. Ok, Princess Joe, Betty Eliassaint, Rose Michel, Edith Jacques. Mezanmi, wè, bon, wè jodi a m pral di l, m pa konn pou lòt moun non men m pral di l, Edith Jacques merite on twofe. Edith Jacques poko janm rate on show non pandan 4 an. Si l rate yonn mwen pa wè. Ok, m tou di sa. Jodi a fè nou 4 an. Anpil jou wi. Mezanmi nou gen 4 an nap tande m la wi. Waw! Map fè nou anpil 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 konpliman paske nou pa janm lage m e m apresye nou anpil anpil anpil. E ok Alexa, Jojo bèl boukan di pa gen anyen gratis America wi. Lionel di wap byen pale wi, li gen kondisyon. Ok. Non m panse se prete yo prete w li wi. Ou wè nou tout gen rezon. Ok. Martine Fauché di happy fourth. Sebastien Etienne di bonsoir Carl. Yes, happy birthday to Achte Kay Pa w. Yes. Konsa nou te kòmanse. M sonje. Antouka, ok. Men sa ke m vle di nou. Kòb Hometown Hero a, pou moun ki fenk monte yo m ap eksplike nou kisa Hometown Hero a ye. Hometown Hero a se on kòb ke m ap pale de Florida. Genyen l nan lòt state tou, men jodi a m ap pale de Florida paske li m pi konnen. Ok, Hometown Hero an se yon pwogram ke yo fè pou yo te ede moun ki te reponn a covid yo. Ki vle di ke, m ap pran egzanp lan ke m te bay talè a, ou pran, ou gen yon pwoblèm lakay ou, ou pran telefòn ou, ou rele 911. Moun nan k reponn telefòn nan, se yon first responder ke li ye. So yo fon pwogram pou li. Li rele yon polis pou kouri vin lakay ou a, polis la k parèt la, son first responder ke li ye. Polis la di, woy, genlè gen dife la, li rele yon ponpye, ponpye k vini an, son first responder. Ponpye a di, a, ou gen dwa pran yon kout lafimen, li rele yon anbilans, paramedik la, son first responder. Anbilans lan mennen w anndan lopital la, gon nès ki pran w devan, nès la son first responder. Nès la pote w ba yon doktè, doktè a son first responder. So tout moun sa yo ka gon ide ke yo fon pwogram pou yo ede yo. Se sa k fè ke ou mèt vire l adwat agoch, America pa gen manti ladan l, mwen menm m ap tou di yon moun sa, li toujou jwenn yon solisyon pou li ede moun ki sitou ap pote. Ok. Mwen menm m ap pral di nou sa, mwen ta renmen ke kominote ayisyèn nan nou kapab devlope menm santiman sa, kote ke lè nou jwenn de seri de moun k ap vrèman ede kominote a, pote yo sou do nou, ede yo tou. Paske se pa annik rete gen de seri de lè, lè yo mouri nou bat bravo pou yo. Non. Pote yo tou, ede yo tou. Paske menm jan w wè moun sa a, li ede w jodi a, li gen fanmi tou pou l ede. Li gen zanmi, li gen tout, li gen manman, li gen papa, li gen tout bagay sa yo. So fò ou menm, si ke se pataje w ka pataje yon live pou li, pataje l. Si ke jodi a se yon de gounen w ka bay, bay de gounen an. Si jodi a se rele l pou pale avè l nan telefòn, fè l. Men an nou ede nou. Ok. E jodi a nou pral pale de anpil bagay. Paske gen anpil bagay k ap rive nan kominote a ke m pa fin renmen menm, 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 menm. E fode ke nou pale de yo. Ok. Moun yo k reponn nan, mwen te poze yon kesyon, èske kòb sa a yo bay lan paske yo chanje Hometown Hero a? Hometown Hero se te yon pwogram ke yo te fè pou yo te bay 25 000 dola oubyen 5 pousan valè kay la, sa k pi piti a. Ok? Yo chanje l kounye a yo monte l a 35 000. Paske yo wè ke kay yo ap monte. Mwen poze kesyon, èske 35 000 dola sa a se kado yo fè w kado l? Gen yon moun ki di non, se prete yo prete w li. Moun nan gen rezon. Wi, se prete yo prete w li. Yo prete w li, epi yo tache l sou kay la tankou yon mortgage, menm jan a mortgage w ap prete a. Men yo pa chaje w enterè, ni yo pa mande w peye sou li pa mwa. Konprann wi? Yo prete w 35 000 dola, li tache sou kay ou a, men yo pa mande w ni peye sou li chak mwa, ni peye enterè sou li. Sa ke yo di w, si w viv nan kay la pandan 30 an, ou pa dwe yo. Men si w vann kay la, ou refinance kay la, fò w remèt yo 35 000 dola. Ok? Tande byen sa m di a. Ou vann kay la, ou refinance kay la, fò ou remèt yo 50 000 dola yo. 35 000, 25 000, whatever sa ke li a. Moun k ap mete kay yo sou non lòt moun, fè yon quitclaim deed, se vann ou vann kay la lè w fè sa. M tou di w sa. Ok? So fè trè atansyon. Konnya, èske gen de seri de restriksyon anvan yo ba w kòb la? Kòmanse poze m kesyon. M tande yon lòt achte kay sou Facebook ankò. Gran peyi, gran peyi, pa anyen ki free USA, Dujack di, se vre. Mwen byen, kòman w ye Princess? Sebastien, merci, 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 merci. E se nou wi pou k ap fete, pa mwen menm non. Ok, wi. Ok. Gen anpil kondisyon. Premye kondisyon an, nou pale de sa, fò ke se on kay ou pral rete ladan l, ou pa ka se on kay ou pral mete nan lwaye. Dezyèm kondisyon an, se ke fò on first time home buyer. Twazyèm kondisyon an, yo gen on income limit. Ou pa ka ap fè 550 000 dola, epi pou di ou pral antre lan Hometown Hero. Yo gen on income limit, depandaman de ki bò, depandaman de ki kay ou pral achte. Ok, so yo gen on income limit. Konnya, Premye jiyè, yo monte l 35 000 dola. Premye jiyè, yo ouvè l a tout pwofesyon. Ke w se yon pwofesè, ke ou se yon avoka, ke w se yon paralegal, nenpòt sa w ye, ou kapab antre lan Hometown Hero. Yo gen 100 milyon dola pou state Florida a. Ki vle di de premye jiyè li lage djaz la, ou ta sipoze gentan ap aplike pou li. Li menm jan avèk aplike pou yon mortgage. Lè w rantre, ou bay sosyal, tout bagay, se bank ou a ki pou mete w ladann. Mwen toujou di sa. Fò nou konn a ki moun n ap fè tranzaksyon. Se bank ou an ki pou mete w ladann. Bank ou an gen dwa pa pale w de li paske li yon ti jan pi konplike epi li pran plis tan. So fò ke ajan imobilye w ap travay avè l la, fò ke bank w ap travay avè l la, yo sou bò vre pou yo kapab fè w òf sa a, pou yo di w, a, ou konnen w kapab jwenn 35 000 dola sa a, ann al eseye l al dèyè l. Ok? Sonje sa. E Clifford! Bon, ou konnen, gen de seri de, m ta renmen yon lè pou m rankontre avèk nou tout, de seri de moun tankou Edith Jacques, ou konprann, Jean Guzmin, Clifford Nicolas, oh, Enick Florestal, ou wè non sa yo m pa janm bliye yo. Se paske moun sa yo depi katran vre, non sèlman yo toujou la, nenpòt sa n ap fè yo sipòte, yon moun tankou Clifford, humm. Toujou la. Ok, e m apresye Clifford anpil. Mwen menm ak Clifford, m apral di nou. On bagay ke mwen vle ke tout moun konprann. E anpil dèfwa nan milye ayisyen an, nou toujou wè chen manje chen. Nou toujou wè fò nou kraze yonn pou nou rive. Mwen menm ak Clifford ap ba w egzanp lan. Mwen menm ak Clifford nan menm biznis. Ok. Mwen menm ak Clifford fè prèske menm bagay. Mwen menm ak Clifford sa pa fè ke nou pa ka zanmi, sa pa ka fè ke nou pa sipòte yonn lòt. Nou pa, m pa oblije kraze dèyè Clifford, ni Clifford pa oblije dèyè kraze m pou l ka rive yon kote. Okontrè, Clifford gen de seri de moun li voye kote m pou l di, a moun sa si w mete l nan biznis ou ke li ka ede w, de seri de moun tankou Tatol Company, Tatol Geeks, ou konprann sa m vle di w? So kòmsi nou yonn ap ede lòt. Si m gen yon bagay pou notarye tèl kote, m toujou di, a pran sa Clifford anvan. Alòske m ap di nou Clifford fè taks, ou wè m ap di l sa la a. Bravo. E poukisa? Se paske fò nou aprann yonn sipòte lòt. Se pou sa k fè ke achte kay pa w, li di nou, an nou ede nou. Paske, si w antre nan yon lòt kominote, e konsa yo fè l. Gen yon moun ki te eksplike yon bagay, moun nan di w e ke, poukisa nou toujou ap di jwif gen lajan? Èske gen yon moun ki ka eksplike m kesyon, reponn mwen anvan ke mwen menm mwen reponn li? Repon, kesyon an se, poukisa depi n ap pale de jwif nou di jwif toujou gen lajan? Poukisa jwif la toujou gen lajan? Eksplike m sa. Ban m yon repons epi mwen menm m pral ba nou repons pa m. Anvan nou kontinye ban m wè si nou gen de twa moun k ap poze kesyon. Poukisa nou di jwif toujou gen lajan? Martine Fauché di, Nèg sa te joure m wi, li di m se pa Carl ki te envite envante mo achte kay paw la. So pa adrese l sou sa. Martine, epa w ap mete m lan cho. Rachelle Jean Marie, èske se pou Florida sèlman pwogram lan ye? Non, se pa pou Florida sèlman. Mwen pa konnen tout eta ke l ye yo, men mwen konnen ke 1, m sonje mwen wè l nan Massachusetts, epi m kwè, mwen kwè li Rhode Island, ok. M pa konnen pou New York, kote sa yo, m ka fè yon ti rechèch epi m ap mete l nan gwoup la. M ap mete l nan gwoup la petèt demen oubyen aprè demen, m ap mete l nan gwoup la. Ok. E Liv di, Carl, ou te di w ap fè down payment program, ou p ap fè l ankò, si wi, konbyen pousan l ap ye? Ok. M te poze yon kesyon sou afè jwif yo, an m reponn Liv anvan. Liv, ou gen anpil rezon. Mwen fè l vrèman, mwen lanse pwogram lan. Men m te vle ke se nou menm ankò ki pou ede yon moun achte kay. Ki vle di ke mwen mete pa m, ou mete pa w, Clifford mete pa l. M pral di w ke nan tout moun ki konn ap gade show a, se 3 moun ki bay. Li pa menm rive 400 e kèk dola, m poko mete pa m nan paske m t ap tann whatever sa nou bay la m t ap mete egzakteman menm kantite a. Si nou te mete 5000, m t ap met 5000 dola. Ok, nou te met 10,000 dola, m t ap met 10,000 dola. M kwè m si w vle, m te pare pou m fè sa. But lè m wè ke vrèman moun yo pa sou bay, moun yo 400 dola yo leve, mwen di a ban m fon frennen, so kounye a kisa ke nou fè? Nou ouvè yon òganizasyon, li legal, yon òganizasyon non pwofi, ok, ba papye yo siyen lendi a la, ok. Donk kounye a nou pral chèche lòt moun ki se lòt business owner ke nou pral mande pou yo kapab wè si yo te ka ba nou, oubyen al mande lòt òganizasyon tou si yo kapab fè l. Paske mwen ta renmen ke nou rasanble 10,000 dola epi nou bay moun nan 10,000 dola pou l ede l achte kay. Mwen vle ke se Ayisyen, kominote ayisyèn nou an ki benefisye de li. Li pa ka pou sèlman Ayisyen paske l ap diskriminasyon, men mwen ta renmen ke moun yo k lan gwoup la la, moun yo k la, se yo menm ki pataje l, pou ke lè nou kòmanse pou moun yo aplike pou li, pou yo fè l rive yon kote. Men poukisa ke w wè w poko janm tande l, se paske vrèman vre mwen te panse nou t ap mete plis, but li pa rive. Men se pa sa, n ap kontinye paske depi m di w m ap fè yon bagay, m ap fè l. Ou wè liv mwen an, liv la fè 15 an nan tèt mwen. Avan ke m arive fè l, se paske gen anpil obstak pou fè sa, gen anpil bagay ke w di w ap fè, w ap di w ap fè, w ap fè yo, men gen moun k ap ba w obstak, gen frape, so jiskaske w arive fè l. So, si w wè l pran ti tan, eskize m wi, men m ka garanti w toutotan m gen souf lan mwen menm, m ap rive a fè l kanmenm. Ban m wè si gen moun ki reponn poukisa jwif yo gen lajan. Oh, Edith Jacques di l gen kèk jou l pa t wè Clifford, se vre wi. E Martine di nou se 2 Ayisyen konsekan, rare à trouver. E pou nou pral travay pou sa pa fèt. Sebastien di jwif yo mete tèt ansanm. Patrice di fòk nou fè yon meet and greet achte kay paw. Men mezanmi, men gade Patrice mete m lan zen. Bon Patrice, kote w pral fè meet and greet sa? Nou tèlman gen moun nan achte kay paw. Se yon stad, se yon stad wi. E yon stad pou n ta genyen wi. But m ta renmen sa vre. M ta renmen rankontre tout moun. Sa t ap fè m anpil plezi. Ok, so petèt Patrice fò nou ta met tèt nou ansanm pou nou wè kijan n te ka fè sa. Sa vrèman t ap fè m plezi. Mezanmi, m ap di nou ke Patrice se yonn nan pi gwo ajan ki genyen nan The Nice Agent. Patrice se office manager The Nice Agent. Patrice ap fè yon travay ekstraòdinè. So gen de lè nou rele m nou pa jwenn mwen, se Patrice nou jwenn. But mwen ka di nou mezanmi bat anpil bravo pou Patrice paske Patrice travay li travay pou l rive jis kote li a la e se pa anpil fwa ou rankontre avèk yon moun ki pataje menm vizyon avè w epi ki deside ede vizyon an rive, li wè l pi lwen pase w. Sa, se pa yon bagay. Ou wè moun nan ki te di rare à trouver a, mwen menm mwen panse ke Patrice se yon moun ki rare à trouver. Ok, paske sa, li pa fasil pou yon moun pataje vizyon w, pou l deside ede vizyon an rive yon kote ki pi lwen pase w. Ok, ban m wè si nou gen. Mezanmi, gen anpil moun ki monte nan live la la. Anvan nou kontinye, m pral reponn kesyon Jwif la wi. But an nou ba moun yon bèl kout welcome. Non m se Carl Christian The Nice Agent w ap gade Achte Kay Pa w. Jodi a fè nou 4 an n ap frape, ok. Donk Achte Kay Pa w, li vin tounen yon mouvman, Achte Kay Pa w se yon, li vin, se yon pakèt fanmi ke nou ye. Si w pa lan gwoup lan, ou ka al nan yon gwoup ki rele Achte, lèt Achte Kay Pa w, gwoup la la, ok, ou ka ale achte kay pa w, epi rantre lan gwoup la, fè m plezi sa tanpri, sitou jodi a e 4 an, So sa ap fè yon bèl bòn fèt pou achte kay pa w ke tout moun sa yo, tout 500 moun sa yo k ap gade nou la, yo tout al nan gwoup la. Si nou vle ban m mete gwoup la lan comment. Si w ap gade m yon lòt kote, mwen lan paj One Show pa m lan, se lan paj sa a ke kounye a la m pral mete gwoup la pou ou. E m ap mete gwoup la lan One Show pa m. So si ou bezwen rantre lan gwoup la, ou pral wè link lan lan One Show pa m. So ale lan One Show pa m, epi w ap jwenn gwoup la. M ap mete l la kounye a. Achte kay pa w men gwoup la. Eskize m wi si m kanpe sa m t ap di a. Copy baton. Ok. So, jodi a, achte kay pa w vin tounen yon mouvman. Achte kay pa w se Wè, bon, bagay la prèske fè m anvi kriye. Se tankou, m te kòmanse fè yon show, m di, a bon, m pataje anpil enfòmasyon ke m genyen. Jodi a, Achte Kay Pa w vin gen yon gwoup moun k ap swiv li, epi sa m renmen se ke moun yo met tèt yo ansanm, epi yo menm ki fè slogan an, An nou ede nou. Enfòmasyon an la. Nou pale de biznis, nou ede w kijan pou grandi biznis nou, nou pale de vi sosyal nou, kisa ke nou gen lakay nou pou nou chanje. Epi an menm tan tou, nou ede yon moun chak mwa kijan pou moun nan peye kouran l, paske mwen menm mwen te pase move moman e se konsa ke mwen ede tou. Ok, so chak mwa nou pran yon moun nan gwoup la, nou ede moun nan peye kouran. So si ou yon moun ki nou peye kouran deja, fè moun yo konnen ke nou fè sa vre. Donk se pa yon bagay ke nou fè pou marketing, se yon bagay ke mwen fè paske mwen te pase yon move moman nan lavi m, li te ouvè kote ke m pat kapab peye kouran lakay mwen, epi jodi a mwen gen gras pou ke mwen ka fè l pou yon moun chak mwa. Ok Donk, an nou kontinye. N ap pale de Hometown Hero. Jodi a n ap pale de Hometown Hero Program ki se yon pwogram ke anpil nan eta yo, but m ap pale de Florida, pale de pou yo an premye jiyè, yo pral chanje l kote ke l te 25 000 dola, kounye a l ap 35 000 dola. Nou menm di ke kòb sa se pa kado yo fè w kado l, e prete yo prete w li. Men sof ke yo pa chaje w enterè, ni yo pa mande w peye l chak mwa. Yo kole l sou kay la. Sèl jan pou peye l, fò w vann kay la oubyen ou refinance kay la. Sonje, si w chanje kay la non, ou fè yon quit claim deed, se vann ou vann li. Ok, pa bliye sa. Donk, lò ke ou fè 30 an nan kay la, yo retire l. So, ou ka fè 30 an nan kay la, oubyen ou reziye w lè w ap vann kay la ou peye l. So, se chwa pa w. Ok, kesyon nou te poze pou moun ki te la yo, si w poko, kesyon an se, Poukisa nou toujou di jwif toujou gen lajan, poukisa jwif toujou gen lajan? M pral gen repons de 3 moun epi mwen m ap bay repons pa m aprè. Ok. E Martine Fauché di kòman pou kalifye, mwen pral pale de kijan pou kalifye nan Hometown Hero a. M gen ke e ok Sebastien di yonn sipòte lòt. Jojo di yo kreye kominote pa yo, yo tout gen tèt ansanm. Paske yo antann yo antre yo, Enick Florestal di. Yo pa enbesil, yonn ede lòt, Immacula di. M toujou la, gen fwa m pa pale, Clifford toujou la vre. Leonel Gedeus di tout jwif yo sipote lòt. Dumont di, Hello Carl, how are you? Martin, rèd, rèd! Jis fò yo sipòte lòt, just fò yo biznis yonn se biznis lòt la. Sebastien m renmen repons sa. Martin di prezan, fè yon meeting pou nou rankontre. Bon, Patrice, se ou menm ki lage bagay sa nan tèt moun yo. So kounye a Patrice, degaje w pou al fè yon fèt. Mwen menm m ap vini kòm envite. Ok? Patrice, Martin di w bravo man. M vle kontakte w prive, Leonel di. Leonel, nimewo telefòn nan se 786 786 752 64 23. M pral ekri l nan comment yo tou, 786 752 64 23. Patrice di thank you, pa gen pwoblèm. Tout moun ap di good job. Tout moun renmen ide pou nou rankontre a. Jwif yo travay antre yo. Ok. Mezanmi, m pa gentan fin ekri tout moun. E, ok. Jwif yo, yo gon bagay lakay yo ke anpil moun pa konprann. Tout sa nou di yo se vre, yonn sipòte lòt. Men gon moun ki di sa, biznis yonn se biznis lòt. Men kisa ke l ye. Depi yon jwif ap fè kòb, li gen yon devwa pou l fè 5 lòt jwif fè kòb. Kijan sa sa vle di? On egzanp, si ke on jwif deside antre lan konpani pou l fè trucking, kote pou y ap fè, pou fè truck al pote bagay lòt kote, kòm li menm l achte truck yo, li pral fè on zanmi l ouvè on konpani dispatcher. Si zanmi an ouvè konpani dispatcher a, yo bezwen on moun ki ouvè on parking lot kote pou truck yo dòmi. Si kounye a yo fin fè parking lan, yo gen dispatcher a, yo gen truck yo, yo bezwen youn ki gon gas station pou y al fè gaz. Kounye a yo gen gaz la, yo gen parking lan, yo gen tout lòt bagay yo, kounye a yo bezwen yon mekanisyen pou ranje truck. So, depi youn nan yo gen yon pwoblèm, se lakay yo lajan an tounen. Se sa k fè yo di w jwif toujou gen kòb. Se pa kado yo fè kado. Nou menm antanke Ayisyen nou gen yon defo. Fò nou mande. O e ke non, enben, Kal, fè m kado non. Enben, Patrice, fè m kado non. Enben, ban m sa non. Non, pa gen yon moun la ki oblije ba w anyen. Ok? Menm jan tou ou pa oblije ban m anyen. Ou wè jodi a, mwen tèlman gen amou lan kè m paske nou ban m inèdtan nan lavi nou pou nou tande m, nou p ap janm konprann sa. Si w wè madi a rive, m pa ka vin la, m prèske mouri. Paske m pa ka kwè ke gon moun k ap tann mwen, gon moun ki deside fè m kado inèdtan nan lavi l. On bagay li p ap janm jwenn ankò sou tè a. Depi l fin ban mwen l, that's it. Li ka fè m kado 10 dola, l al fè on lòt 10 dola. Men inèdtan, pa gen manti ladan l. So kòman w ta vle pou m pa respekte sa? Donk, men kijan on kominote fonksyone. Si m ap fè kòb, se pou m chèche on jan pou m fè on lòt manm kominote a fè kòb. E pa kado m fè l kado l. Nou menm nou gen on vye entansyon ke se kado pou m fè m kado. Ki vle di si jodi a Carl ale la, Carl jwenn on bagay pou l fè 100 000 dola, fò l ta fè w kado 10 000 ladan l. Non. Si ke, on egzanp, mwen lan on konpani truck, m achte on truck pou 100 000 dola, kounye a ou menm al kouri ouvè on konpani paske w konnen fò m achte kawotchou met lan truck la. Kounye a mwen m gen on devwa pou ke se lakay ou m vin achte kawotchou a, m pa ka al achte l on lòt kote. Men kijan on kominote fonksyone. Men ni, pa gen anyen ankò ladan l. Si w pa ka fè sa, kounye a nou gen on pwoblèm. Ou al ouvè konpani kawotchou a, epi mwen find out ke se ou menm k ap ban m move kawotchou k pou al tiye chofè m yo lan lari a. Kounye a mwen menm ki di gade kisa yon Ayisyen fè m, m vire m al kot jwif la m al achte kawotchou. Epi ou wè, tout moun pral di, o men Kal ap achte kawotchou nan men jwif la. Men yo pa sonje men kisa ke lòt Ayisyen an te fè Kal paske l te bezwen fè yon degouden sou tèt Kal. Nou pa pale de sa. Nou pale de lòt bagay. Nou pa janm vle, nou toujou pare pou n kritike lòt la, pou n di, oh nèg sa w pa wè, sa blan l fè kòb, sa blan. Nou pa janm konnen kisa k te rive l avèk yon Ayisyen k fè kè l sote. M pa dakò avè l, mwen panse ke l te gen dwa ba yon lòt Ayisyen chans. Pa gen manti ladan l. Men, an reyalite, nou fè l li vre. Fò nou fè trè atansyon. N ap tounen sou sijè sa a, an nou retounen sou Hometown Hero a. Gen yon moun ki mande kijan pou l kalifye. Premye jan pou kalifye pou ka jwenn 35 000 dola sa a, se bank ou an ki pou mete w ladan l. So, se sa k fè ke m ap di nou fè trè atansyon a ki ajan imobilye, avèk ki bank ke n ap fonksyone. Ok. Ajan imobilye an, li konnen pwogram lan, fò li di w sa, men se bank lan k ap mete w ladan l. Bank lan ap aplike pou ou menm jan w aplike pou w al prete kòb. Sosyal, taks, tout bagay. Premye bagay ke w sipoze konnen, fò w se yon first time home buyer. Kounye a, apati de premye janvye, ke w se yon pwofesè, ke w se yon LPN, ke w se yon CNA, ke w se yon avoka, ke w se yon paralegal, nenpòt sa w ye an, ou gen yon chans. Yo pa ka rete pou yo di w y ap apwouve w kanmenm non, paske ou gen de seri de kredi ke fò w genyen, ou gen de seri de bagay ke fò ou kapab met an plas. Epi, ou pa ka fè yon kantite kòb. Ou pa ka yon moun k ap fè 550 000 dola epi pou w al mande moun yo 25 000 dola yo. Non, kite l pou moun ki pa genyen. Ok, se konsa ke yo wè l. So, ou gon minimòm, oh non, on maksimòm de income ke w sipoze genyen pa county. So, chak county gen income pa yo. Ok, trè enpòtan. Kounye a, ban m di nou yon bagay. Èske sa m ap di nou la, se nan tèt mwen li ye, se mwen ki pi konnen pase tout moun? Non! Mezanmi, ou gen dwa mande, mande bank ou a, ou gen dwa al sou Google, ou gen dwa pa ka li l pou konprann li egzakteman, men se pou sa m la. Voye yon tèks pou mwen, di m tèl bagay, epi mwen menm m ap di w men sa m konprann, oubyen m ap refere w a yon moun ki pi konnen pase m. Ban m wè si nou gen ankenn kesyon anvan ke m kontinye. Mezanmi, si yon moun ap poze m kesyon ou sou yon lòt paj, silvouplè, ale lan paj One Show pa m lan, ou gen dwa poze m, m gen dwa reponn ou pi vit, paske letan pou m ale sou lòt paj yo pou m wè, si w wè m pa reponn ou, pa panse ke se pa vre, se lè show a fini m kapab al tcheke pou m al reponn ou. Donk, si w bezwen poze m yon kesyon rapid rapid, One Show pa m, sou paj sa w ap jwenn mwen kanmenm. Ok, Ok Vedette Marie Thelisma ou anreta jodia ou pral o pikè wi Manou how are you thank you thank you Guelène Casimir kòman w ye tout bagay mache ok e Martin semèn pase a m te jwenn pa m lan wi Martin te yonn nan moun ki te genyen e Eddy Jack wi te chwazi Martin m kwè ok e Martin paske yo mete tèt ansanm se vre Map la meet up meet up. Bon men Clifford deside lap la lan meet up meet up. Patrice map swiv ou! Si se pou FHA ou kalifye, èske akoz de income ou, men kredi w nan 700, end up ou gen ase kòb pou bay 20 pousan, ou pap ka fè yo konvansyonèl, poukisa? Gen yon moun ki poze kesyon sa a. Poukisa ke kredi w 700, ou gen kòb lan men w, Ou gen prèske 20 pousan valè a, men w pa ka fè konvansyonèl. Èske gen yon moun ki ka eksplike poukisa? On moun gen, on moun gen 20 pousan valè kay la, ki vle di moun nan gen 100 000 dola nan men l, on egzanp. Oke? Moun nan gen yon credit score 700. Men moun nan pa ka kalifye pou konvansyonèl, l oblije fè FHA. Li ta renmen pran konvansyonèl pou l pa peye mortgage insurance lan, men yo di l non l pa kapab. Poukisa? Oke, men poukisa? Income. FHA se li menm ki otorize ke dèt ou rive jiska 51 pousan income ou. Alòske konvansyonèl rive a 39. Donk le fè ke income ou twò ba, ou pa ka kalifye, pe enpòt kantite kòb ou genyen, amwenske ou kòmanse peye dèt pito, pou retire sou dèt yo. Oubyen, ou al chèche yon lòt djòb pou fè plis kòb. Men pou kisa? Se income. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Ant FHA avèk konvansyonèl, gen yon kesyon de kredi. Si kredi w pi ba ke 640, ou gen dwa pa ka fè konvansyonèl. Si income ou twò ba pa rapò a dèt ou, ou gen dwa pa ka fè konvansyonèl. Ok so tout sa ladann se pou sa k fè ke ou ka pa kalifye. Umm si mwen vle achte yon kay ane sa a, ki income yap gen bezwen? Liv, m pa ka reponn ou kesyon an paske m pa konnen ki zòn, m pa konnen ki kantite kay, ki gwosè kay, so l on ti jan pi difisil. S on bagay ke moun ta renmen. Mwen fè sèvis sa avèk tout moun, Liv, ou deside ou mete yon apwentman avè m, nou fè yon inèdtan n ap pale, mwen ba w A, B, C. Mwen di w egzakteman ki sa k pral pase, ki bò l pral pase, kòman l pral pase. Ok? Dumont di pataje, pataje. Betty di jwif yo pa mande discount nan biznis lòt la paske se jwif li ye. M pa kwè se vre. Yo mande. M wè yo k ap fè l devan m. Ok? Men sa k rive. Y ap toujou vin kot jwif parèy yo a. Jwif la ap toujou ba yo diskant lan vre, paske menm si yo goumen, men y ap toujou fè kòb la la. Poukisa? Se paske yo konnen ke kominote a bezwen kòb la. Yo pa panse ke ou bezwen kòb la. Yo pa panse ke mwen bezwen kòb la. Yo konnen ke kominote a bezwen kòb la. Se konsa ke yon kominote gran. So, si ke kounye a mwen menm m achte yon bilding, m pa ka ap chèche pou m ba yon lòt kominote netwaye l. Fò m fè yon Ayisyen vin netwaye bilding lan paske m vle ke Ayisyen an fè kòb pou ke li voye kòb ann Ayiti, pou ke li achte bagay ann Ayiti, pou ke kominote a ap fè lajan. Se mantalite nou pou nou chanje. Si nou chanje mantalite a kote ke nou panse a kominote oubyen olye ke nou panse de yon moun. M pral ba nou yon egzanp. M pral poze kesyon epi m pap pale pandan yon 30 segonn m wè kiyès k ap reponn. Konbyen lan nou k ap pale a yon moun, nou di moun nan èske w janm gade show achte kay pa m lan deja? M ap tann. Winston Saint Louis, sa k pase? Nou kouvri New Jersey, nou ka ede yon moun k achte kay New Jersey. Ji kite yo, pa gen pwoblèm, rele m epi n ap fè yon, n ap pale pou n konn kijan nou ka fè referral yo pase. Nou pa gen pwoblèm ditou, yon sèl bagay, m panse ke li fair ke mwen di w, ou pa bezwen mete nimewo telefòn ou, ou mèt rele m, m ap jere tout sa paske nou gen yon lis moun ke lè moun yo ap rele nou, nou voye moun yo New Jersey. M panse ke ou panse l fair si ke mwen di w sa. Ok, Ok e. E wi, Patrice ap jere moun New Jersey an. Guylaine Casimir, Carl, kijan ou peye tax kay ou? Guylaine, ou peye tax la sou mortgage la. Sa k rive bill la vin jwenn bank lan, bank lan divize l pa 12, epi chak mwa w ap peye mortgage ou, bank lan ap ranmase kòb tax la pou li peye l nan fen ane an. Ok, se konsa ke l ye. Èske ou ka ede m achte yon kay nan state New Jersey? Wi Théo, mwen kapab. Mwen gen moun k ap travay nan tout zòn yo, so Patrice sot reponn ou la, so ou mèt pran nimewo Patrice, Patrice ap jere w. E nèg mwen ye mwen menm pa gen pwoblèm, Manou pa gen pwoblèm. E ok, nou wè sa, wè tout moun ki di mwen menm yo? Nou pa menm rann nou kont kisa ke mwen di. Ok? Mwen di konbyen lan nou lè n ap pale a yon moun, nou di moun nan èske l gen ide cho achte kay pa m nan deja. Tata. Moun ki di mwen menm lan m kwè nou vre. Anpil moun lè y ap pale de cho a, yo di èske w gen ide cho achte kay pa m nan deja. Men mantalite ke m vle nou kòmanse retire nan nou menm lan. M konnen l ka pran 10 an, m konnen l ka pran 20 an, si l ka pran menm 100 an. M ta swete moun ki ranplase m lan kontinye travay la. Achte kay pa w. Mwen vle ede w achte kay pa w. Lè w ap pale avèk yon lòt moun, w ap di moun nan menm bagay la. Al tande show sa paske mwen vle ede w achte kay pa w. Menm si ou poko achte kay ou menm. Men kijan ou ede yon kominote avanse. Ou wè kominote a anvan w wè tèt ou. N ap pale jwif yo, nou di oh jwif, jwif yon ti jan sesi, jwif yon ti jan peng, jwif yo a jwif parèy yo sèlman yo fonksyone. Se paske yo wè kominote a anvan yo wè tèt yo. Paske si kominote a pa gran, si kominote a pa gen kòb, lè yo nan pwoblèm, kominote a pa ka ede yo. Men sa ke pèsonn pa ka konprann nan. So fò ke kominote a an li menm, li gen lajan. Kijan pou kominote a gen lajan? Il faut que nou menm nou fè kominote a fè kòb. Se pa al pote kòb tèl kote, sesi sela. Non. Se ke si m ap fè lajan, m jwenn yon jan m fè Patrice fè lajan, m jwenn yon jan pou Clifford fè lajan, m jwenn yon jan pou Betty fè lajan. Epi kòb la ap fonksyone anndan kominote a. Men kisa ki yon sistèm ekonomik. Anpil nan nou, nou pa panse a sa paske nou tèlman vle achte kay pa m. Non, show a rele achte kay pa w. Mwen vle w achte kay pa w. M pral fè tout sa m kapab pou m ede w achte kay pa w. Ou menm tou, ou pral ede yon lòt al achte kay pa l. Se sa k fè w ap di lòt la achte kay pa w. Si ke nou ka fè sa, kwè m si w vle, lan 10 an, kominote a ap chanje. E pou sa k fè ke gwoup mwen an p ap gen 10 000 moun, 150 000 moun ladan l, mwen di nou sa deja. Paske anpil dèfwa, nou wè tèt nou anvan nou wè kominote a. Paske mwen menm m ap fòse nou yonn ede lòt, alòske moun nan n ap swiv ki gen 200 000 moun nan, li menm li vle ke nou pote kòb ba li. Gade byen, wè jodi a m pral di nou sa, m gade, wè si yo, bon, si jodi a yo tou retire m sou lè yo mèt tou retire m. M konnen nou konn gade lòt show. Al gade lòt show a, gade pou wè si moun nan p ap di w, rele l pou l vin fè yon bagay pou ou. Konbyen fwa mwen di nou, nou pa oblije rele m, si nou rele m bravo, si nou pa rele m tou, mwen vle ke moun itilize konesans yo pou yo trete nou byen. Sispann kite moun pase sou nou. Moun nan ap pase sou nou e paske nou pa konnen. Konnen al gade lòt show yo epi gade pou wè. Toutotan moun nan ap pale tenten pou li fè ke w follow l pou l kapab fè kòb oubyen pou l kap ou menm w al tande l. Men lè ke mwen menm m ap di w al ede moun, non mwen raz. Ok, ban m gade m wè sa n ap pale anvan m kontinye. Theo di l ap rele, pa gen pwoblèm. Jean Ronald, anpil respè, bon bagay, toujou fè sa. Mezanmi depi 2020 n ap frape. Men forward li bay plizyè moun ki gade l e yo sa, m konn sa Martine, gen anpil moun ki di m sa. Mwen toujou refere moun nan chwa. Liv se vre, Betty tou, gen anpil moun depi y ap gad chwa yo di m sa. Michael Termilien, thanks for the show. What do you think about getting a HELOC to buy another property? Bèl bagay. Ok, nou konprann sa Michael mande a? Michael di li gen kay li a, èske mwen dakò pou l prete kòb sou kay li a pou l al achte yon lòt kay? Bon, Michael, Men sa ke mwen menm mwen di lan sa. Fò w vrèman konn sa w ap fè a. M pral di w poukisa. Kay ou genyen an, ki se mezon kote fanmi ou ladann nan. Mwen pa janm on moun ki renmen riske kay sa a. Poukisa? Se paske mwen pase move moman, mwen pèdi kay deja. So sa gen dwa fè m on ti jan bias. Sa gen dwa fè ke mwen gen de seri de risk m pa pran. Ok? Men mwen m pral di w. Si ke ou pran on HELOC sou kay ou a, se on kòb ou prete sou li. Ki vle di ke si ke kay la te vo 300 mil, ou dwe 50 mil, kounye a ou vin dwe 300 mil dola sou kay la ankò. Epi pou rekòmanse a zewo. Ou al achte on lòt kay, ou p ap janm ka achte lòt kay la cash. Fò w al prete kòb sou lòt kay la tou. So kounye a ou gen 2 kay ki vo 800 mil dola, yon egzanp, epi ou dwe 800 mil dola sou yo. Ki vle di an reyalite, ou gen yon mortgage anraje ke w mete lwe. So, on moman ke makèt la kraze, oubyen on moman ke moun ki lwe a pa peye, ou gen pwoblèm. M pa di w pa fè l. M vle tout moun konprann se pa sa m ap di la. Sa m ap di se ke se yon bagay fò w fè avèk anpil prekosyon, avèk anpil kalkil, avèk anpil planifikasyon. Ok, gen moun ki pran kòb sou kay yo, y al ouvè yon restoran, e ba yo mal pase. Kòb la, fò yo peye l kanmenm. Gen yon moun ki pran kòb sou kay li, l al achte yon truck, bagay yo mal pase. Fò l peye kòb sa kanmenm. Ok, so se sa k fè ke m panse, yon bagay ki pa fèt anpil nan kominote nou an, yon etid de sa nou pral fè a anvan nou fè l. Anpil dèfwa nou reyaji a jis panse. Nou panse yon bagay epi nou fè l. Non, fò n chita pou n fè yon etid anvan. Mwen pa yon gwo fanatik li paske mwen twouve li trè riske. Chak moun diferan. Mwen konn pale pitit mwen an de achte kay pa w. Janti korije, achte kay pa w. Depi moun nan anvi achte kay, m voye l gade show a. Mèsi Manou. Mwen envite tout moun. Clifford di, waw, an fè sa anpil. Mwen, Martine di, men Carl, peyi nou pou bokou nan mantalite nou. E imaj peyi a pa bon menm sèjousi. Men konn kilè m ap sòti nan sa. Ou konn kilè n ap sòti ladan l? Lè ke nou menm, chak grenn nan nou deside ke mantalite a pa bon. Pwoblèm lan nou genyen, n ap di, mezanmi, m pral site non moun, men e pa sa m vle di vre. Nou pral di Clifford mantalite w pa bon. Nou pral di Carl mantalite w pa bon. Men nou pa janm konprann ke nou tout sòti lan menm kote. So si mantalite entèl pa bon, mantalite pa w pa bon tou. Si ou sipòte mantalite entèl, mantalite pa w gon pwoblèm tou. So pou mwen menm, fò w fè travay la an ou menm anvan. Apre sa kounye a ou kapab al ede yon lòt, men pa kritike yon lòt. Paske men sa k rive, ou travay di, ou al lekòl, ou tounen yon doktè, oubyen ou tounen yon enjenyè, oubyen ou tounen yon achitèk, ou konn premye reyaksyon ou genyen? Ou pa wè ti sòt la pa janm al lekòl li menm. Pa fè sa. Men mantalite ayisyen an. Ou chanje mantalite pa w la, ou ale lekòl, ou rive tounen yon bagay demen, Men èske w chanje mantalite w vre? Oubyen w te fè l jis pou te make sure ke tout moun konnen ke ou pi bon? So sa k rive, w ale epi w di lòt la, wi, pa yon ti nèg sòt li ye, li pa menm ka pale a moun menm. Non, an reyalite lè w rive la, poukisa ou menm kounye a, ou pa ale ou ede moun nan? Ok, mwen wè ke yonn nan kamera yo fon ti etenn la, but nou pral, n ap gentan chanje talè la, ban m yon grenn bagay, m konnen nou ka tande m toujou, but kamera gon ti pwoblèm la epi l etenn. So, wi, men nou tounen. Ok. Donk, pou sa ke mwen vle di eksplike tout moun, se ke gen de seri de lè, nou pa konprann ke se lan nou menm pwoblèm lan ye anvan. Nou toujou panse ke an nou pale de lòt la, men nou pa janm vle pale de nou. An nou chanje mantalite nou. Ki vle di sispann kritike yon lòt paske ou gen rezon, nou tout sòti menm kote, se peyi a k fè nou konsa. Men si jodi a nou menm nou gen yon entelijans kote ke nou kapab, yon egzanp mwen pral di w. Ou kapab jodi a la, ou monte sou gwoup la. Epi ou wè ke gen yon moun k ap fè yon bagay ki pa sa. Pa goumen a moun nan sou gwoup la. Ou pi elve ke sa. Rale moun nan sou kote, di moun nan, banm fè w voye yon private message pou, ah monchè men tèl bagay ou di sou gwoup la, m pa panse ou ta sipoze fè sa. Men kijan ke yon kominote avanse. Lè ke yonn nan nou konprann ke nou pa sipoze ap aji menm jan a lòt la. Paske lòt la kòmanse ap di betiz, ou menm ou pa oblije reponn li an betiz la tou. E tankou mwen menm, Gen de seri de lè, tout moun, fanmi mwen toujou ap di m sa, on moun gen dwa ap monte sou mwen la, gwo bri, ba, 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 epi mwen m rete byen dousman, m di, ah monchè, fè tèl bagay, fè tèl bagay. Toutotan l ap monte vwa l, mwen m ap desann vwa pa m. Gon kote k rive l ap di, sa w di? Epi w di, ah ok, kounye a l pral kalme l. Poukisa? Se paske ou menm w ap aji tankou yon bèt, ou p ap fè m vin aji tankou yon bèt parèy ou. M ap toujou rete moun mwen ye a, epi n ap rezoud pwoblèm lan jan pou nou rezoud li an. Se sa k fè ke yon kominote sipoze avanse ansanm. Sonje ke jodi a, nou pale de Hometown Hero a, men kijan w kapab jwenn kòb. An menm tan tou, jodi a, nou pale de kijan ke nou sipoze viv antan kominote, antan kon kominote. Fò nou ede lòt la fè kòb. Epi lòt la fò l konnen e pa kado w vin fè kado tou. Ou pa ka paske mwen deside m ap vin achte kawotchou a kote w la, konnen w ka sèvi avè m nenpòt ki jan. Non, fò w ban m yon bon sèvis tou. Men sa k tout pwoblèm lan wi. Mwen menm kounye a mwen vle fè kòb la mache nan kominote a, men yon egzanp, ban m di w, mwen gen, mwen te kapab al achte kawotchou lan mezon. Gon patnè, mwen toujou renmen misye depi lè m konn di moun yo afè m pa t bon, se li ki te toujou ap chache kawotchou nan men m. Guess what? Chak fwa m bezwen kawotchou m al kote l. Men pwoblèm mwen gen a misye. Depi jen fè ping w al lòt bò a, gon gwo pankat ki di l al an vakans l ap tounen an, ou kwè pa nenpòt septanm. Misye fèmen biznis lan de jwen, jiyè, out, prèske septanm. Ou konn sonje lè nou te piti an Ayiti w al an vakans, misye li menm l al an vakans li fè 3 mwa biznis lan fèmen. Men mwen menm ki bezwen kawotchou an out. Sa pou m fè? M pa ka ap fè planifikasyon kawotchou m based on vacation mode ou. Kounye a w pral di, ah Carl la pa sipòte Ayisyen. Men kòman m pral fè sipòte w la Jezi? Ede m. E bon, kesyon, kesyon, kesyon. Kijan ou ka achte yon kay ki foreclosure, men pa konn si m byen di. On kay nan foreclosure, le plus souvent se cash pou achte l. Ou pa ka achte kay la avèk finansman. Men gen de seri de kay ke bank lan pran deja, bank lan ranje yo epi l mete yo sou market la. Nou rele yo foreclosure, but yo pa foreclosure vre. Jeanty, E vre nou toujou ap pale mal de lòt epi nou panse nou bon se nou tout ki pou korije tèt nou avan good job Carl merci. Betty di trete moun nan jan ou vle yo trete w se règ la sa. Ah Betty konn bagay sa byen vre wi paske moun yo moun yo semèn sa yo moun yo di deyò a. Pa fè moun sa yo pa vle w fè yo. Jeneralman tout moun enpòtan nan yon sosyete. Yes! E pa jeneralman. Se ke tout moun enpòtan menm. Ke l pòv, ke l rich, ke l pa konn al lekòl, ke se yon chany, ke l se yon doktè. On kominote bezwen de tou. Se sa k fè l yon kominote. Ou pa ka deside ke chany lan se yon tenten l ye, lè ke w bezwen l netwaye soulye w pou al legliz, pou al fè wè. Ou dakò avè m? So w pa ka ap joure l paske l se yon chany. Ou bezwen l. Fòk dakò Cinéas ke li enpòtan menm jan a tout moun li fon chwa oubyen lavi a mennen l ke se sa l fè gen moun ki fè l paske yo renmen l tankou gon moun se yon chwa ke l fè se li e li ki ka ba l manje ou sipoze respekte l kominote a bezwen tout moun pou l rive kote pou l rive a sispann maltrete yonn lòt sispann panse ou pi bon ke yon moun ou pa pi bon ke pèsòn ke tèt ou. Chak moun bon lan level pa yo. Chak moun gen kominote pa yo ke yo, m pa ka di kominote, chak moun gen afè pa yo yo pote ba kominote a. Gon moun ki gen dwa pa konn ekri, men se li menm ki konn lave machin pi byen. Gon moun ki gen dwa pa konn li, men se li menm ki konn ranje machin pi byen. Ou pa janm konnen. Men w pa ka rete jodi a pou w ap joure l, okontrè, ou sipoze al bati yon pwogram pou ede l aprann li, ede l aprann ekri. Men sa ki yon kominote. Men sa ki yon kominote. An nou ede nou. Ki avantaj ki gen nan kay ki nan fòkloja? Pa vrèman gon, gen, bon, sa yon ti jan, se yon lòt show pou nou ta fè. Paske pa vrèman gon avantaj, avantaj, se jis ke ou gen dwa jwenn yon ti kal mwen chè, but depi l sou makèt la, w ap achte l pou sa ke l vo a. Ne fais pas à autrui ce que tu ne voudras pas qu'on te fit à toi-même. Yep, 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 yep. Guerlaine di l aprann anpil bagay. Michael di great answer, thank you, thank you. Mwen envite gade show a. Mèsi Winston. Winston toujou fè sa vre. Bon, wi. So, jodi a, mwen wè ke nou tout te la, m apresye nou anpil, m renmen nou. Mwen vle di nou mèsi. Mwen te poze yon kesyon nan gwoup la pou moun ki te la yo, moun yo, nou reponn, mwen dakò avè nou. E m pral antre pou m ka gade kisa kesyon an te ye ankò yon fwa, epi pou nou, wi. Kesyon an se te, ki enpòtans ou bay repitasyon w? Anpil moun di, o wi, repitasyon m se tout sa l ye pou mwen. But konbyen fwa ke w bliye ke repitasyon w se sa ki pi enpòtan? Konbyen fwa ke nou lan yon sitiyasyon epi nou deside fè yon bagay ki pral sal repitasyon nou epi nou di, woy yon kòlè m t ap fè eskize m. Woy monchè e mal m te mal konprann eskize m. M gon zanmi m ki di m yon bagay yon lè, moun, li di m ke Carl, tout moun toujou pare pou yo di w, o eskize m, o s on erè m te fè, o monchè s on mal kalkil. Epi l di m, Carl, imajine sa. Ou monte anlè a lan yon avyon, avyon ap vwayaje, epi pilòt la parèt, pilòt la di, yo, m fè yon erè, nou bliye met gaz lan avyon. Èske w ap aksepte sa? So, poukisa ke, si w p ap aksepte pilòt la di w sa paske w konnen w pral mouri, ou aksepte ke jodi a, ou te sipoze siyen yon papye, ou bliye siyen l, ou di, a, se yon erè m fè. Jodi a, w te sipoze al gade yon chif dafè, epi w rate yon zewo, epi w di, a, se yon erè m fè. Jodi a, ou te sipoze respekte madanm ou, mari ou, pitit ou, ou pa respekte yo paske w t ap bwè oubyen paske ou te fache, epi w di, a, se yon erè m fè. Nou pa pafè, nou tout dakò ke gen moun k ap fè erè, se vre. Men w pa ka ap fè yon erè plizyè fwa epi w ap di, a monchè se yon erè, a monchè se pa. Non, sitou gen de seri de erè ou sipoze aprann de yo. Gen de seri de erè ou sipoze gen zanmi w ki pou di w a brother, men kote w prale la l p ap bon pou ou non, a sister a, men kote w prale la l p ap bon pou ou non. Repitasyon w, se pa yon bagay ke ou genyen jis paske lè w rive nan travay ou, bòs ou di w good job. Repitasyon w se pa yon bagay ou genyen jis paske manman w rele w li di w, oh se yon bon pitit gason. Repitasyon se nan tout sa w fè. Ke se nan travay ou, ke se nan leve pitit ou, ke se nan maryaj ou, ke se nan menaj, ke se nan netwaye kay, ke se nan, m ta ka di w travay, ke se, whatever sa li ye a repitasyon w ladan l. Si w se yon moun ki toujou alè, se nan repitasyon w sa ye. Si w se yon moun ki toujou òdone, se nan repitasyon w sa ye. Si w se yon moun ki toujou ap di yon moun I love you, se nan repitasyon w sa ye. So repitasyon w, se li menm ki premye pyès didantifikasyon ke w genyen antan ke yon être humain. Paske m pral di w, ke jodi a w vivan, ke ou anba tè, repitasyon sa rete avi. Nou pale de Jean Jacques Dessalines, nou pale de Jovenel, nou pale de Henri Christophe, nou pale de Malcolm X, nou pale de Martin Luther King. Se repitasyon yo ki fè n ap pale de yo. Gen anpil ki mouri, nou pa menm konnen si yo mouri. Se repitasyon yo ki fè nou pa pale de yo. Ou menm jodi a, ki repitasyon w? Li pa twò ta non pou chanje l. Li pa twò ta pou fè l bon. Men poze tèt ou kesyon jodi a, ki repitasyon w? Si w twouve l ap fè w mal pou poze tèt ou kesyon an, moun ki pi pwòch a ou menm lan, moun ki ka gade w lan je pou l di w sa k pa bon an, mande l, ki repitasyon w? Ou ka fè yon erè nan lavi w, monchè travay pou korije l pandan tout rès vi w. Ou ka fè yon tenten ki ap swiv ou pou jiskaske w mouri. Sa pa vle di ke w oblije kontinye fè l. Ou ka kite l swiv ou, men ou se yon moun ki chanje. Paske repitasyon w, li rete avi. Anpil nan nou pa panse a sa. Gen moun ki di men ke, o wi, repitasyon m, se tout sa m gen. Men se lan tout bagay. Ou monte yon kamyonèt, ou pa gen kenn rezon pou ap derespekte nèg la k kanpe lan, k ap pran sèso a. Ti mesye yo vle lave vit machin ou an, ou pa gen pou di yo betiz. Sa fè pati de repitasyon w. Ou ka di l non tanpri. Wi m konnen genyen lan yo ki yon ti jan pi anraje ke lòt paske yo menm repitasyon pa yo diferan. Men repitasyon pa w enpòtan. Antouka, m wè lè a prèske rive sou nou la. M pa konnen si nou gen lòt bagay ke nou anvi m di. Mezanmi, nou gen 133 comment, m ap di nou mèsi. Michael Termilien di, Based on my experience with you, I can say that your intentions are pure. Wow. Wow. M pa pafè. M fè erè. M fè erè ki pi grav ke de seri de moun ki konnen. Ok? Mwen pa toujou alè. Mwen pa toujou dwat. Mwen pa toujou gen rezon. Men m ka di w ke pa ko gon erè ke m fè, pa gon lè ke yon moun fè m konnen ke m fon tenten, pou m pa kanpe dèyè l, non sèlman pou m eskize m, men pou an menm tan tou mwen travay pou m pa fè l ankò. Gen lan nou gen de lè nou rele m nou pa jwenn mwen paske vrèman vre nou ka wè jan gen 133 comment lan, m pral fin a 6 è a la ka gen nenpòt 133 kout fil. So m ka rive ke m pa rele yon moun. Gon moun gen dwa di yon moun la jodi a ke m ta pral rele l m pa rele l. Ok? Men yn fwa ke moun nan fè m sonje, m mete tèt mwen tou ba paske li gen rezon. Pa gen eskiz pou sa paske se yon biznis m ap fè. Mwen gen dwa gon bagay mwen di manman m pa t dwe di l li. Yn fwa ke l fè l, li fè m konnen, m sipoze konnen kijan pou m di l. Gen anpil nan nou k li liv mwen an, nou konn istwa m. Ok? But mwen ka di nou ke wi, Michael, entansyon m pur. M pa pral di ke kòmsi m pa ka fè erè ladan l, men li toujou yon bon entansyon. Paske lavi m, mwen toujou jwenn yon moun ki ede m nan tout sa m ap fè. M pa bezwen konnen ke se lan maryaj, ke se lan renmen, ke se lan timoun, ke se lan bon zanmi, ke se lan spò, ke m toujou jwenn yon moun ki ede m. So mwen pa ka egoyis a tèt mwen. So si ke gras mwen se ke m toujou jwenn yon moun ki ede m, so m gon grenn devwa sou tè a, ede lòt. Sa ka pa mache, m pa fèt pou tout moun. M gen dwa gon jan m pale avè w, men yon sèl bagay m ka di w, si e devan m w ap fè yon moun tò, mwen menm avè w n ap kole kò n. Sa m ka garanti w sa, gen anpil moun ki fache avè m pou sa, gen anpil moun ki pa zanmi m pou sa. Wè, jan m fanatik Clifford, si yon lè devan m Clifford ap maltrete yonn ki pi ba pase l, m ap kanpe, m ap kole kò n avè l. Ok, poukisa? Paske sitou si moun nan lan kominote ayisyèn nan. Mwen p ap tolere ke yonn nan nou ap fè lòt la mal. Sa vle di ke yon moun gen dwa fè erè, m ap tande sa Clifford ap di a. Men Clifford pa gen dwa pou l derespekte Betty. Se konsa m wè l. E m ap toujou kanpe pou sa. So si m wè yon moun ap fè yon bagay ki pa sa, kwè m si w vle, m ap kanpe pou m di, hey, e se yon bèl bagay paske m wè pitit fi m, li fè l menm jan. E Jojo Bèl Boukan di li ka di sa tou. Mèsi pou sajès ou Carl. Non, mèsi a ou menm. Si mwen vle achte yon kay ane sa a, ki income mwen ka bezwen, mwen te di w liv ke m pa ka reponn sa a. DJ mwen ta renmen ou fè yon emisyon sou investing nan deed kay. Ou pa gen pwoblèm, n ap fè sa. Mwen pral, mwen konn fè l, so mwen kapab pale de sa anpil. E so m ap sonje sa. Men si w wè m pa sonje Jojo Bèl Boukan, voye yon WhatsApp pou mwen, fè m sonje sa paske m pap gentan ekri l la kounye a pandan m lan live la. Mezanmi, li 6 è 4, m vle li yon dènye bagay. Mwen panse ke sa pral depann de state ou bezwen, ok, nou pale de sa. E premye moun mwen kwaze k ap pale sou Facebook la an 2020, depi lè covid la. Chak lè mwen sot tande l k ap pale, li voye m reflechi for the next move to get business done. Jean Tombeau di cho sa anraje. Mwen renmen nou tou. E se, ou wè lè Michael di pure, se lanmou ke l ye. Se pa menm yon entansyon de aprann, se yon entansyon de, pou m di nou, se lanmou ke l ye. Se yonn nan pi gwo defo ke m gen sou tè a, m renmen moun twòp. That's it. So jodi a nou konn sa, m ta swete nou pa abize l. Yonn nan pi gwo defo ke m genyen sou tè a, m renmen moun twòp. Ok? Mwen toujou panse ke tout moun pral fè yon bagay ki bon. Epi se byen domaj ke gen de lè m pran bèl kalòt. But mwen menm mwen pral di nou sa, paske m pran bèl kalòt la pa fè m renmen moun mwens. Okontrè, sou chak 1000 moun ke m deal avè yo, gen 900 k ban m kalòt, gen 100 ki tèlman sèvi avè m byen, yo reprezante 10 000 moun. Men kijan m fonksyone lavi m. Mwen konnen m pase lè a, mezanmi, e m ap kontinye, m ap reponn tout kesyon yo nan live la. Si w pa lan gwoup la, li lè pou w al ladann, Achte kay pa w, lèt achte kay pa w, al nan gwoup la, nou pral kontinye konvèsasyon sa yo lan gwoup la toujou. M renmen nou anpil, I love you guys. M pa ka tann, non sèlman pou m fè nou fè kòb, non sèlman pou m fè nou achte kay, non sèlman pou nou tout tounen yon kominote. Bon, kounye a Patrice mande anraje, li di fò nou rankontre. Kon gen 500 moun, 900 moun k ap gade nou, bon, nou pral chèche yon stad. Ok? Love you guys. Madi, 5 è. Mezanmi fanatik Kenny Haiti yo eske nou follow group ki rele achte kay paw la deja? Si w poko fè sa, fè sa kounya. Paske mwen gen yon bon zanmi m ki rele The Nice Agent, misye ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Yon travay ekselan. Mwen se The Nice Agent, m ap di w, chak madi, 5 è dlaprèmidi, Facebook page One Show pam, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è dlaprèmidi lan Facebook page One Show Pam. Mwen se The Nice Agent, m ap di w, chak madi, 5 è dlaprèmidi, Facebook page One Show Pam, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi.